Lè bagay la t ap fèt, t ap fèt byen an, pa t gen moun ki te okouran de anyen. So, si gon bagay ki mal pase, fòk nèg yo ka jere l an granmoun, paske se de granmoun nèg yo ye. Vwala menn. E mwen m panse. E Sun Fresh konn sa, e Sun Fresh konn sa k ap bon pou li, Blaze-One konn sa k ap bon pou li. Nèg yo, sa ka rive nèg yo te byen, epi yo pa byen ankò, yo pa di l ankò, epi chak nèg fè wout yo menn. Chak moun rete nan limit yo, paske lòt bagay ki vin pase, e se sa m di nèg yo, ke nèg yo jere l Zoe SMI, tan pou yo jere l Haitian Fresh avèk Blaze One. Paske an tan nòmal, atis lan li menm pa sipoze ap nan bagay sa yo. E m veye ta Blaze One. Blaze One, ni Haitian Fresh, ni Blaze One, e pa pou pale ba, se Blaze One ni album li fèk sòti la. Se Haitian Fresh, kòmsi te bay Blaze One respè vre, bon respè jan l di a. Ke l kite nèg la fè ti wout teyat a album li, because Haitian Fresh fè sa pou l te fè a deja li menm, so se mizik ki vi Blaze One menm, e pou l kite nèg la fè wout li. So menm jan tou Blaze One sipoze gen respè pou Haitian Fresh because te gon pase. Ou pa konprann sa m di w lan, te gon pase, youn bay lòt respè pa yo, epi chak nèg fè wout yo, e konsa l ye patizan. Yeah. Paske m ap gade yon bagay nèg yo poste kote Haitian Fresh di konsa. Paske m vin wè l fè bouzen menn, vire tounen nèg ap di m wè yon pòs sòti, yon bagay sòti. Yon pòs sòti, yep, yep, yep. Yeah. Gason pa konn nan tout pale sa yo menn. Nou pa byen, nou just pa byen, ou pa konprann? Nou ap byen, nou just pa, nou byen. Ou pa konprann sa m di w la. E mwen, kòmsi lè imaj sa yo tou patnè, yo pa twò kòdyòm. Non, li pa twò bon. E gen maten gon moun ki, paske gen moun k ap di sa tou, kote l ap eseye eksplike ke si, kòmsi gen nèg k ap envesti nan rap. Se menm jan, se menm jan, se menm jan menn, mwen menm Bob Cariou, m bay misye respè, misye ti patnè m, ou konprann? Se yon nèg k ap goumen, m ba l respè l, but yon nèg ki toujou ban m respè, respè pa m bak, ki toujou ban m sipò m nan tout sans, mwen m ba l sipò pa m nan tout sans tou. 4 7 se BPC, ou konprann? Bagay goumen sa yo menn, li pa laj sa yo nou kite yo mesye. Yeah. Paske se erè sa yo Barikad, erè sa yo Barikad ak Rockfam fè, ki fè w wè nou, ni nèg Rockfam, ni nèg Barikad pa gen anpil milyon, pa gen milyon, pa gen anpil kòb, because si n te fè edikasyon fanatik nou yo, gen anpil Barikad Rockfam ki t ap fèt nan 10 depatman yo, ki t ap fèt aletranje, ki t ap fè tout bagay anpil kòb, t ap fèt tout nèg t ap gen kòb pou yo viv. So kounye a laj sa e pa laj mwen, m gen 39 an, m pral gen 40 an, m pa ka nan laj goumen avèk nèg ankò menn. M just gon bagay pou m di yon moun, m di w li, m fini. M pa nan kenbe. Depi, dayè depi m fin di w sa m ap di w la, m pa kenbe w nan kè tou. Ou pa konprann? Tout sa m ap di moun sa, tout sa m ap di moun sa. Sa youn nan avantaj ou genyen, ou wè la, poutèt wè foto m te nan rele, joure. Ou wè lè l fin di w sa, demen l rankontre avè w, e kòmsi anyen, depi l fin di w sa, anyen pa t pase ankò. Sa m te gen pou m di w la, m fin di w li, that's it, nou fini. Yeah, yeah. Oh, apre sa, nou gen yon lòt gwo pwojè la, w ap patisipe, m te di m t ap fè l 5000 dola, nèg yo pa dakò. M desann li, nou desann li 1000 dola. Gen nèg ki di li fini a 500 dola. On freestyle avèk 12 nèg, nèg ki genyen an, l ap pran tout kòb la. W ap fè nèg yo ap enskri? Chak nèg ap vin a 5, m te di m ta fè chak nèg vin a 5000 dola, nèg yo pa vle. Kounye a nèg yo desann li a 1000 dola. M pa konprann nan kisa, nan kisa w di m si m ap patisipe a? Èske se pa li l ap fèt, èske w ap patisipe pou vin leve tout kòb la? Ou fè yon 50 000 dola, ou pa ta bezwen fè yon 50 000 dola. Pou m met tout kòb la? Non, ou pa met tout kòb la non. Si w genyen, w ap fè 50 000 dola, Topson ladann, Master Brain ladann. M pa nan, m kite level sa yo deja men. Gade moun w ap di moun ki ladann. M kite level sa yo menn. Men m ak ou menn. M pa nan fè egzajè, e pa pou djòlè, m pa djòlè. Sa k ap fèt la? Gandhi, m pa gen anyen a pwouve ankò menn. Kounya m just ap fè, m just ap fè mizik, paske se pwofesyon m, se li k ban m kòb met nan pòch mwen pou m okipe fanmi m, that's it. Men m pa gen anyen nan kenn challenge m prale a nèg anyen. Tout nèg k ap fè rap kreyòl respè pou yo, ou pa konprann sa m di w non but m pa gen tan sa yo menn. Men Mak wi menn. M wè bout, gad lajè machwè misye, mesye. Sa k ap fèt menn? E pa nou la zantray nou la, mwen frape danje papa. Ye, sa l ye. Moun yo panse fasil, si e kreyon, kreyon omwen t ap izi, men plim nan pa izi non papa. Non, fò w konn la pou al la. Yeah, plim nan, pase mwen se wè w fè nan plim nan papa, kaka voye, ou pa gen anyen ou ka fè ankò, tou gate. E ou fou de nenpòt sa w fè, ou, that's it. Bon m di w. Èske w vle manm jiri? Èske m ap mete w manm jiri? M pa gen pwoblèm non, mwen manm jiri ladann. M pa gen pwoblèm. Manm jiri a pa nan kòm non. Non, m pa bezwen lajan sa yo monchè. M gen ti lajan diri a deja frè m. M gen lajan m manje diri a deja. Ou konprann men. Anyways, jan m di w la, si w bezwen desen, w a fè m konnen, m a di w konbyen kòb m ap. Ah, m kite gang. Ebyen, ok. M a di w konbyen kòb m ap ba w pou li. M ap ba w 2 goud. iPhone. Yo, men, ban m fè auction avè l, non. Ban m fè, m pral mete l nan auction, m ap wè kiyès k ap ban m plis kòb pou li. E m ap kòmanse, m vle vann desen sa, m vle vann desen sa, m ap kòmanse a 300 dola. Bon. Ou pa nan rans. M ap kòmanse a 300 dola. M pa nan achte a. Depi gade, nenpòt lè m vin lòt bò New Jersey la, depi m jwenn kote la, depi m vin lakay ou m ap vòlè l. E, konbyen moun, kiyès k ap achte? Pa gen moun k ap achte? Ou konprann? Yeah, man. Anyways, e se sa. E sa w t ap di an, man, se paske ou pratikman travay pou sa e ki fè anpil moun enspire de ou, man. E ke se swa moun k ap fè mizik, ke se swa moun ki atis, tout bagay sa yo, man. E se sa, man. So, kontinye konsa. Chire fantom mwen an la, cheri. E vre? Non? Kòman w ap peye pou li? Kòman nou ye la? Nou pa anpil. Nou 3? Non, nou 4. Ok. Yeah, jan m di w la, Gandhi, man. Bagay sa yo, man, m panse se nou pou mete de seri de ti lòd ladan yo, ti prensip, because nan karantèn mwen la, 39 an la, l pa menm enèji ankò, but se paske m gen rap la nan venn mwen, lè m gen l anndan m ki fè gen de game m ap fè, because avèk moral la wo tou, man. Ou kwè m renmen because ou konn sante a pa twò ankò djanm tou se goumen nèg ap goumen. Ap goumen, yeah. Epi plis responsabilite, responsabilite familyal, etc. Tout bagay sa yo. Yeah, yeah. E pa menm jan because vi m ap viv la kounya m pa t konn viv li avan because kounya la m gen plis tan pou fanmi an, m chita m wè mizè madanm ap pase a timoun, m wè ti Ayisyen timoun anmèdan yo fè m yo fè w travay anpil. Sitou lè yo ti bebe ou konprann, m vin konprann yon pakèt bagay, m pa t gen chans bagay. But konfinman l deranje, l aranje yon kote. E ou vin konprann sa vle di e lavi an fanmi paske ou vwayaje mwens. Yeah, man. Tout bagay yo. Yeah, man. Antouka, e moun ki bezwen achte, premye moun ki voye, depi w Zelle mwen oubyen e Cash App mwen, y ap tou ekri non w. N ap ekri non w la. Depi w pe voye ou Zelle oubyen Cash App, n ap tou ekri non w la. So. Neymar la, Neymar la, man. Antouka, Big Man, respè papa, respè, w frape danje anpil, man. Anfòm, man. Paske aplim nan, nan, ou poko fini non, men an poko fini non, apa. Kote, men, n ap tou tatouwe non moun k ap achte, non tout moun k ap achte la, n ap tatouwe l nan men an. Yeah, man. Sèl bagay la, patizan, m pa ba w manti, m repoze kò a la, m repran ti, gen ti fòs m repran, ou konprann? Sa vle di la, dè samdi m ap rekòmanse monte stage ankò. Gon bagay ki te manke m anpil tou, apa m pa ba w manti. So, ki dènye fwa w monte stage? Depi 9 wi, man. Depi 9 ak live la, wi. Men Cash App la, pou moun ki vle Cash App la, depi w ni Cash App mwen sèlman, epi otomatikman, y ap tou ekri non w sou men Fantom. Talè. M ap tou ekri non sou men Fantom, epi ou klè, sèl ou menm k ap gen vèsyon sa, ki fèt live sou Instagram. M ap voye l tou an kadre pou ou. So, Eben, pa gen pwoblèm. Mwen, m ap vòlè l kanmenm lè m vini. N ap kòmanse a 300 dola. Wè la, n ap met a 300 dola. Zimbabwe apèn antre la, Zimbabwe ap dòmi. Kiyès sa? Non, moun k ap mande m kot Zimbabwe, m di nou apèn, m apèn, Zimbabwe apèn antre, l ap dòmi.